m toujou di konsa lè m ap jwe a yon timoun, piga m kite l manyen senti kilòt mwen. Kounye a menm nan, m t ap jwe a yon ti gason, kounye a menm nan ti gason an te kòmanse ap manyen bò kou m. Kòm papa m e senti kilòt mwen l te di piga l manyen, m kite l manyen l. Kounye a menm nan aprè sa, ti gason an vin desann nan tete m. Kounye a menm nan, m toujou kite l manyen l. Kounye a menm nan, pandan ti gason an ap jwe nan ti tete m, l ap jwe nan ti tete m epi l ap vire l, m santi je m ap fè konsa. Kounye a menm nan, m kite l, paske papa m te di e senti kilòt mwen pou l pa manyen. Kounye a menm nan, aprè, m vin santi m yon jan kòmsi m ap fè konsa. M vin pa santi m byen menm kounye a. Aprè yon tan m pa konn sa k pase, lè m gade m wè tèt mwen gaye konsa. M pa konn kisa k pase. Epi aprè tou m vin jwenn kilòt la atè a. Kounye a menm nan, e papa m te toujou di m konsa piga m janm kite ti gason manyen senti kilòt mwen. Kounye a menm nan m pa t wè ti gason an aprè lè m vin revini. Kounye a menm nan m al kay ti gason m al fè l eksplikasyon. E lè l di m tou li pa t manyen senti kilòt la e nan pye l te rale l sou mwen. M ta pral nan gwosè a papa m.